Laplante, Hervé Laplante, Hervé Laplante. Gen moun k ap di byen, jeneralman, gen moun k ap di mal. An pasan, m ap pwofite eskize mwen avèk anpil moun ki t ap rele m depi yè, ke m pa reponn an jeneral. Paske m pa t ko genyen yon bagay pou m pale jodi an. Anpil moun k ap rele m depi maten. Chak moun ki bezwen yon enfòmasyon an prive. Nou pral ba ou l an piblik la a. Kijan Hervé Laplanta ye, ki kote l ye, kisa l ap fè. N ap ba ou l la a. Men tout nèg k ap bat bravo, pa bat bravo. Se pa yon viktwa ke l ta ye. Admeton yo ta depòte Laplanta nan minit n ap pale la, l pa yon viktwa. Se pa fini. Paske li, misye rele Hervé Laplanta. Fò m di n sa klè. Nou pa gen pou nou ebranle. E se yon responsabilite ke nou genyen. Se yon chwa. Menm jan yon nèg fè chwa ou di jodi a w ap vin yon prèt legliz, w ap vin yon prèt vodou, ou ka vin yon pastè, yon lidè nan yon kominote, ou kapab vini yon doktè, ou ka yon enjenyè, ou kapab vini yon senp elektrisyen, ou kapab yon mekanisyen, ou ka yon kwafè, ou ka nenpòt sa w vle a.